Bonjou frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Maten an Bondye fè nou gras, nou te ale legliz, byen ke nou gen anpil nan frè e sè nou yo ki pa t gen chans pou yo te ale, men nou si e sèten kote yo ye a Bondye ap kontinye beni yo. Alò maten an nou t al di Bondye yon mèsi espesyal. Apre tout yon ane difikilte, yon ane dlo nan zye, yon ane tristès, Bondye fè nou gras, nou antre nan yon lòt ane. Se pou sèt rezon, jodi a m ap ankouraje chak frè, chak sè k ap travay nan chan sa a. Menm lè ke nou wè bagay yo parèt nwa, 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 nwa. Nou pa gen pou nou pè anyen. Paske a moun n ap mache a, li pa janm an reta, li pa janm pèdi nan batay. Se te avèk anpil tristès mwen t ap gade yon pastè nan epòk pandemi an t ap fè ravay lan, epi ki t ap moutre yon legliz. Epi nan tout legliz lan, yon legliz ki vrèman gwo, e yo mete foto tout moun ki te mouri yo nan moman difikilte pandemi an. Il resan ke genlè te rete sèlman 3 sèl moun nan legliz la, yon asanble ki te tèlman gen moun, ki te vrèman nonbrez, men pandemi an pase li ravaje tout moun ladan l. Men nou menm etanke Ayisyen k ap viv patou lemond, Bondye fè nou yon gras espesyal. Se pou sèt rezon, menm lè ke ou menm, ou pa ta chwazi di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou, jodi a mwen menm, mwen vle di Bondye mèsi. E m kwè ke tout moun ki te pase anba difikilte pandan ane 2020 sa, Bondye te fè l gras, li fè l wè ane 2021 an, Bondye genyen yon mo pou ou. Bondye genyen yon rekonpans pou ou. E Bondye genyen yon bagay espesyal pou l fè avè w. Paske si w la, ou pa la o aza. Ou pa la konsa konsa. Pami tout sa k ale yo, si w wè ou menm, jouk ou menm tou, ou ka la, se yon gras espesyal. Se pou sèt rezon, jodi a, mwen vle di Bondye mèsi. Menm jan nou gen yon pasaj nan 1 Tesalonisyen 5, vèsè 18, ki di, Di Bondye mèsi pou tout bagay. Se sa Bondye mande nou, nou menm ki mete konfyans nou nan Jezikri. Wi. Ou menm ki mete konfyans ou nan Jezikri, ou gen dwa, ou gen onè, ou gen plèzi pou di Bondye mèsi. Paske apre tout ane peripesi sa a, si nou ankò an vi toujou, n ap espire lè sa a, s on gras. Pami tout sa k ale yo, se pa bon nou bon pase yo. Men, Bondye sèlman fè yon gras. Nou dwe di Bondye mèsi pou sa. Mwen pwofite okazyon an pou m salye chak fan ki toujou gade videyo yo, ki toujou pataje yo, pou fè lòt moun wè yo, pou ankouraje yo. Nou di yon gran mèsi avèk tout moun ki toujou la, k ap sipòte nou. Malgre sa fè lontan nou pa lage videyo, men Bondye fè nou toujou la. N ap panse, n ap travay. Deviz nou, se wè tout kretyen o dènye jou yon sèl kote pou nou reyini, pou n ap chante Ozana, Ozana au plus haut des cieux. Nou tout nou gen yon sèl vizyon. Se pou sèt rezon, m ap mande nou, aprann ini nou ansanm. Konnen se frè ak sè nou ye. Konnen kòman ke nou dwe viv. Konnen travay la anpil, men manke anpil ouvriye. Men lè ou menm, ou mete men, mwen, mwen mete men, travay la ale vè lavan. M swete ke tout ti konsèy sa yo, ou menm ki potko di Bondye mèsi pou ane sa a, li fè w wè ou pa t espere si w t ap wè. Malgre pandemi ki t ap fè ravay nan tout lemonn, e malgre sa l poko janm fin pase, n ap ankouraje w toujou siv menm metòd yo, toujou lave men w, toujou mete mas, paske maladi a pa ankò fini, li toujou ap fè ray. E daprè sa yo anonse, gentan gen lòt maladi ki nan lè a. Men, fè Bondye konfyans. Bondye li menm, li la, li gen otorite, li gen fòs, li va toujou kanpe bò kote nou pou l pwoteje lavi nou, lavi fanmi nou. Ke chak moun ki pral gade videyo sa, m swete ke ou fè videyo sa pase de men an men. Konsa, ou menm ki pa ka fè travay sa, men lè w fè videyo a mache, yon moun tande l, li va jwenn yon mo ladan l. Si li te rete yon kote, li pa t vle al di Bondye mèsi, alèd de sa li tande a, li va di Bondye mèsi pou sa l ye e pou sa l fè. Bondye pa mande nou ni lò, ni dyaman, li sèlman mande nou pou nou di l mèsi. M swete ke Bondye beni w, Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Pa bliye, like, abòne, pataje, konsa tout moun va wè videyo a. Va jwenn yon mo de ankourajman. Ou menm ki poko asepte Kris, m ap di w frè pa m, asepte Kris, paske ou pa konn ni ki lè, ni ki jou twonpèt la ap sone. Dieu dit, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donne du repos. Se li menm ki ka ba w repo, se li ki ka ba w lavi etènèl. M ap ankouraje w, ou menm ki poko fè sa, fè sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bonne journée dans le Seigneur. Ciao, à la prochaine.